Bonjou, bonswa lemond, se Enfolang ki antre lakay ou. Mwen trè rekonesan ak tout moun ki toujou gade, pataje epi abòne ak chanèl sa. Pa janm bliye, misyon nou se pou baw tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Pandan satelit mwen te sou Yemen, mwen oblije tounen Etyopi pou m pote kèk enfo pou ou. Pa janm bliye, Etyopi se dezyèm peyi Afrik ki gen plis moun ladan. Etyopi se yon sosyete layik. Se yon konsepsyon ki baze nan yon sosyete kote legliz separe ak leta e menm di legliz pa dwe nan aktivite politik e menm administratif. Kapital yo se Adi Abeba. Politik ki ap fèt nan peyi sa a, li vrèman difisil. Bagay yo tèt anba. Leta ap goumen ak rebèl yo ki chita nan nò peyi a, ki soti pou yo pran peyi a. Nan dènye tan sa yo, rebèl yo menase pou yo pran kapital la ki se Adi Abeba. Bagay la vrèman difisil. E premye minis peyi a, Abiy Ahmed, li menm li mande popilasyon an pou yo pran zam, pou yo goumen ak rebèl yo. E tout moun nan popilasyon, m pa ka di tout moun, men majorite moun nan popilasyon an, yo kanpe avèk desizyon sa. Moun yo pran zam, genyen gen manchèt, genyen gen baton, genyen gen wòch, genyen gen kouto. Yo mobilize pou yo kapab goumen ak rebèl yo, paske yo di peyi a pase twòp mizè, moun yo pa konn kisa pou yo fè, yo pa konn ki sen pou yo rele. Frap ayeryèn yo fò anpil, paske Abiy Ahmed di se 2 chwa, oubyen yo remèt zam, oubyen yo mouri. Tande sa Inyon Afriken di kominote entènasyonal la. Yo di se yo menm ki pou mete tèt yo ansanm pou yo jere bagay yo. Yo pa bezwen kominote entènasyonal la ki pou voye fòs militè vin batay, paske yo di koze Etyopi a, yo kapab jere sa yo menm nan kontinan afriken an. Gen Risi, gen Lachin ki di wi, yo dakò avèk desizyon sa a. Yo di ke pwoblèm sa a, kominote entènasyonal la pa bezwen vini fè gwo vwa, voye sòlda vin batay, men yo menm.